Nan videyo sa guys, mwen vin ban nou kèk ide de kwafi pwotektris. Alo, alo, salut à tous, bonjou tout moun e byenvini sou chanèl mwen an. Mèsi a tout moun ki abone e tout moun ki pral abone. E pa bliye lè nou fin abone pou nou aktive ti klòch notifikasyon an pou nou pa rate ankenn videyo ke mwen genyen pou mwen poste. So guys, sa fè 3 semèn depi ke mwen pa poste sou chanèl la, ok? So, sa ki pase, telefòn mwen an ap ban m pwoblèm, paske a chak fwa pou mwen edite yon videyo, mwen oblije efase prèske tout aplikasyon. A chak fwa pou mwen filme tou, se yon pwoblèm. Menm si videyo a la, m pa ka edite l. Lè se pa edite a, m pa ka filme l paske li ban m memwa plèn. La la, mwen sot efase yon bann foto pou mwen te kapab jwenn yon ti chans pou mwen fè ti videyo sa. Nan videyo sa, guys, mwen vin ban nou kèk ide de kwafi pwotektris. Nou konnen kwafi pwotektris yo, yo la pou yo kapab pwoteje cheve a. Gen plizyè stil de kwafi pwotektris, ok? So, m pral ban nou kèk ide, ok? M ap mete foto yo la. Epi, n ap ka wè kèk fason ke nou kapab penyen pou nou pwoteje cheve nou. Paske nou konnen le fè ke dèfwa nou wè pou nou penyen chak maten, kòmanse sou mwen menm. Si m wè chak maten m pral penyen, m ap gentan kòmanse enève avan menm lè a rive, paske se pa yon bagay ke mwen renmen fè, ok? So, m ap ban nou kèk ide. Nou kapab penyen konsa. Nou kapab penyen de dwèt, jan nou konn di l an kreyòl, kòm yon kwafi pwotektris. Sa ka fè nou yon semèn, li ka fè nou 2 semèn, sa depan de nou menm, li ka fè nou yon mwa, sa depan de nou menm. Ok? Nou kapab penyen ansanm avèk alonj tou, kòm kwafi pwotektris. Men, lè n ap penyen avèk alonj lan, fòk alonj lan pa twò sere, paske bò tèt nou, pa bliye bò tèt nou sansib, ok? Pou bò tèt nou pa rache, pou bò tèt nou pa kale, wòz, ok? Epi kisa ankò? Nou kapab penyen yon chou senp tou pou kwafi pwotektris. Sa depan. Fòk chou a pa twò sere tou, ok? E lè n penyen yon chou, epi asire n ke nou byen idrate cheve, nou byen grese l tou, epi fò l pa sere. Depi l sere, bò tèt nou ka kale. So, m ap mete kèk imaj la pou nou. Nou kapab wè. Nou wè jan li penyen bèl. M byen renmen jan l penyen an. Ok, m byen renmen jan l penyen an. Yes. Bon, se konsa tou. Li vrèman bon. Gen moun tou ki mete perik, ok? Kòm li penyen yon ti kouri, li mete perik la sou li konsa. Donk, tout sa yo tou se kwafi pwotektris, ok? Woy, eskize. Se kwafi pwotektris. Paske mwen menm, m sonje avan, byen ke kounye a m pa vrèman mete perik, m sonje avan, mwen te konn just penyen ti kouri a, vrèman, epi apre sa, mwen just mete perik la sou li konsa. Epi li te konn fè m anpil tan, li te konn fè m 2, 3 semèn, paske ou just, lè w rive lakay ou, ou retire perik la, ou voye perik la jete. Epi demen maten lè w pral soti ankò, ou remete perik ou an bèl eta. Mezanmi, se TikTok wi ki gate m. Ki fè m ap pale konsa. Wi. So guys, yeah, nou ka penyen tout fason sa yo mwen montre nou an la. Ok, mwen la pou m ban nou ide de kwafi, tout sa, ok. Mwen panse sou chanèl sa m pral pale de cheve nèt, ok. M panse m pral pale de cheve nèt. Si moun vle wè vlog, et cetera, m gon chèn an fransè, n ap jwenn sou li, ok. M panse ke m ap fè sou li. M pa konnen a l'avenir si m ap fè vlog sou chanèl sa, m pa konn kisa nou panse, oubyen melanje yo, pale de cheve, pale de tout, de rien, ok. M pa konnen kisa nou panse. Men sof ke videyo motivasyon yo, si n bezwen yo, n ap jwenn yo sou TikTok. Just mete yo sou TikTok paske yo mwens, yo mwen long, yo 15 segond, donk yon moun ap plis ka gade 15 segond ke yon videyo 4, 5 minit, ok? Yeah. Men sinon, guys, mwen pral fè yon videyo kote m ap montre nou kèk pwodui ke mwen itilize, ok? Epi, vi ke cheve m gen koulè ladan, epi m ap di nou tout sa ke mwen fè pou koulè pa rache cheve m, paske m konnen gen anpil moun ki gen koulè nan cheve yo, epi cheve yo jis ap rache, ok? So, m ap fè yon videyo sou sa pou nou. Mèsi a tout moun ki te gade videyo sa. Pa bliye abone, pataje epi kòmante. Mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Se te Lex. Bye bye! Pa bliye swiv mwen sou Instagram mwen ki se IamLex7, I.MEX7. E si nou vle swiv mwen sou chèn YouTube an fransè m nan, li rele Gentil Alexandra. Nou kapab swiv mwen sou li. Bye bye!